Non, ou pa bezwen pè vòlè, w konnen. Bagay k mal tonbe ki fè w wè yo vire konsa, e pa manti m bay non. Non, non, depi yo tonbe, m ap rive sou ou. W gentan konn kiyès mwen ye deja. Ok. Oh, bebe? Bebe, kisa? Oh, e m ap salye w ap rale figi w, cheri. W ap salye m ap rale figi m. E depi maten m ap mache chache w lakay ou a. Kote w ye la? Cheri, se pa fot mwen non, men. Pa fòt ou, e fòt mwen? Ou pa konnen desanm gentan antre, kot kòb grèf la w te pwomèt mwen? Bebe, ou wè kote m kanpe la, avè sa m t ap panse la. Ak sa w t ap panse la? Wi, m p ap ba w manti, a sa m t ap panse. Ou genlè pran m pou egare. Chak jou w ap ban m pawòl, pitit. Cheri, se pa fot non, men. Lavi a k mete m nan sitiyasyon sa a, wi, men. Lavi a pa mete m ladan l tou. Ou pa wè m pa ka achte grèf pou m met nan tèt mwen? Cheri, si w konn kisa ke m ap pran la, men. Ke m pa nan travay. Yo gentan ba yo, m pa bezwen fin di w, men ou wè si m te nan travay, dayè ou konnen lè m t ap travay kòman m te konn fonksyone. Si kounye a m pa nan travay, yo, fòk ap sipòte m. Ou konn sa k pase? Desanm pral antre, fanm pa konn mache lèd. M bezwen grèf pou m met nan tèt mwen. Avèk nenpòt nèg ou ta wè m ap pase nan lari a, pa panse w ka kanpe m pou w pa Men cheri, poukisa ou pa ka pran pasyans? Ou byen fèt. E konsa w fè bagay yo? Shit man, dat ma manzè man. Dat ma manzè vòlè. Kounye a la pou manzè aksepte pou l kite m pran kòb grèf. E l konnen lè m te konn travay m te konn jere l byen. Si kounye a m pa konn waw. Se fanm! Yon moun ki kwè nan fanm baz w ap kwè nan dyab tou. M pa t janm panse sa pou manzè non. Shit! M pa wè yon wo jodi a la, m pa wè yon ba. La menm yon pen ak dlo sikre m pa ka manje maten an la. M pa konn si Monose te gen bagay nan men l la maten an la. Shit, banm tcheke misye kanmenm. Shit, men bòs la rele m la, bon m pa la, genlè m delivre. Alo? Wi, bonswa bòs la, bonswa. Ok, ok. Hein? Non, ou konnen e nou 2 a ou te revoke sèlman, ou konnen e nou 2 a, e mwen menm a Monose te, misye pa nan anyen tou non. An m mèt vin a misye tou? Enben ok, enben ok. E kot misye a m ta pral la, m ap tou rive bay misye nouvèl. Enben ok bòs la, pa gen pwoblèm. N ap wè lendi si Bondye vle. Ok, ok, talè. Mesye, bagay sa mande poze. Gad bòs la rele m mesye, shit. Bon, m apiye m la. Gad bòs la rele m mesye, shit. Ban m fè yon ti tan la, m ka al tcheke Monose m ka ba l nouvèl sa la. Bagay kè m cho. Ban m fè yon ti kanpe. Bagay m al tonbe nan wout la la. Oh! Tcheke m pral tcheke w lakay ou a la. Sa k genyen menm? Yo, m tèlman gen pwoblèm menn, mwen la m oblije pran. Sa k pase? Sa k pase? Ki pwoblèm ou genyen? Yo, madanm mwen sot vin fè bri avè m la, brother. Ah, shit! Ou nan pwoblèm wi menn. Kòb grèf li mande m, m pa gen kòb la pou m ba li, brother. Sa mete m cho la menn. Yo, enben, e konsa lavi a ye, depi w wè delivrans ou pral rive, toujou gen pwoblèm sa a menm. A gen. M gen bon nouvèl pou ou la, e pa vre? Bon nouvèl? Wi. Ah. E pa nan bòlèt m genyen non. E pa nouvèl, pito e nan bòlèt ou te gen non. Non monchè, patwon an rele nou pou travay la ankò, nou pral byen pase, nou pral lwil. Nou pral fonksyone. M panse yon lòt pi bon bagay ou te gen pou te di m nan. Oh, talè a la misye rele m menn. Kòman, bon e travay la ki te konn fè w ap byen pase, misye rele m ankò ou di. Yo, ban m di w yon bagay, tande byen sa m ap di w la. Yo wè nan moman kote m kanpe la, pou wonte m sot pran la fè travay pa enterese m. Ah. Menm ke w pa fè anpil kòb nan travay la, men konnen nou te konn peye kay nou, nou manje, nou reselve ti pwoblèm sa yo. Kite m pale avè w, e pa sa ki enpòtan men. Imajine w fè nenpòt de twa zan w ap travay, depi w fè de jou w pa travay mèt la, ou gentan pa ka peye kay. Ou konnen se yon reyalite li ye. Moun w ap travay avè l la e li k ap genyen, ou menm ou p ap genyen, se yon reyalite li ye. Depi w ap travay a moun. Ou konprann sa m di w? Ou wè la? E kòb nou pou nou sanble pou nou fè yon biznis menn. Tande sa m ap di w la byen. Ou wè la? Yon sèl vizyon m gen la bòdè. Yon sèl vizyon m gen la. Ou va fè travay pa enterese m. Sa k pase? Ou va fè mare tou, ou mèt di misye pa bezwen chonje m ankò. Nan e sa m pa sou pa travay ankò menm. Bon misye man pale misye de ou l di m vin avè w menn. Non monchè m pa sou sa. Ou konn ki vizyon m gen la bòdè? Ou konn ki vizyon m gen la? On ti ougan m bezwen la bòdè pou ki ta ban m de bout bòlèt la bòdè m sot nan pat konsa. Avan m gen ide sa tou wi menn men m pa kwè gen ougan bò isi a man kote n ap jwenn ougan menm. Yo bòdè. Pa gen kote k pa gen ougan bòdè. Pa gen kote k pa gen ougan. Ebyen gen deyò pou n ta met kò nou menn. Men fò nou gen kòb tou pou n travay wi menn. Ougan p ap travay pou ou gratis non. M gon ti kòb la pou fè sa monchè. M gon ti kòb la monchè. M gon ti kòb. Ebyen m grangou la papa nan kòb ou genyen nou pral kay ougan fò w achte manje ban mwen la m fonksyone jodi a. Yo, lè w aksepte pou fè yon wout la ansanm avè m, n ap tou ale. Zòn anlè a la bòdè. Nou pa ka pa jwenn ougan paske yo di m gon pakèt malfektè k ret anlè a la m konnen m nan jwenn ougan kanmenm. Monchè, ou di ou gen kòb la mwen m pa gon goud. Depi w vle, si e pou wout la, m ap depi m pa pran plen m bre ji. M ap fonksyone. Yo bòdè nan sa m ye a m bezwen soti pa fè. Sa n ap fè, n ap lage. Gon machann manje lòt bò a, m ap pase manje anvan m di. Ann retounen dèyè ankò. N ap retounen pa dèyè, ann retounen pa dèyè. Yo, e pa dat m ap mache la non men. M te di w bò isi a pa gen ougan men. Non men sa. Men ti manje w achte ban mwen koumanse vann nan vant mwen. Mwen depi w rive pi devan. M pa jwenn ougan ou yo non m lòt machann manje w ap achte lòt manje ban mwen. Sa w ap bat kò w konsa n ale papa. Mete w sou mwen ok. Yo. Wè, kòm e ou k ap chache ougan, ou wè yon nèg lèd konsa ou pa al mande l voye. Non, pa konsa non, pa ka voye konsa. Oh. Fè nèg la ka lèd li pa ougan non, men. Li ka pa ougan, men n ap mande l enfòmasyon, monchè. Ann rive sou li. Si l ougan tou, pa konsa. Ann rive sou li, pa nou pale anpil. Pale anpil twòp, man. Shit, man. Sa w gen la, bòs mwen? Pa pran respè non, bòs. Oh. Nèg andeyò yo, wa. Wi, m soti an pwovens m soti. Ou pa kore moun? Non, m pa konn bagay sa. Eskize m bòs la, tanpri Terati. Yo, bòs la la se enfòmasyon ke m bezwen la. M soti lwen pou m rive la, bwòdè. E, ou konn kote gen kèk ougan nan zòn nan la? Ah, mesye! E sou bon moun nan m tonbe la wi, mesye. Hein. Sa vle di yon ougan wi? Gade m byen pou wè. Malfektè janm bèl. M te di, janm wè misye lèd la la. Malfektè janm bèl. E sou bon moun nan m tonbe la wi. Di sa w ka fè, misye bezwen fè yon travay pou li la. Yo, fè yon travay la pou mwen la. Lè ba, ale di w pral avè m. Pale twò fò non. Gason, gason, gason. Pa bon pale twò fò. Gason, gade m gentan moute m la. Non, non, non. Yo, m bezwen w pou ki fè yon travay la pou mwen. Ki jan de travay w bezwen? E pa kesyon ki jan de. Lè m rive, w ap gade kisa m bezwen, w ap di m men kisa m bezwen. Epi m pa m okipe kisa m bezwen non. Se ougan yo. Ah wi, e pa manti monchè. Non, di m ki jan de travay ou bezwen paske m fè tout travay mwen menm. Non, ke depi ougan ou bon ougan li ye. Lè w rive kote m, w ap wè kisa m vin chèche. Ou pa esplike pwoblèm ou non, li tou wè pwoblèm ou. Non, se tou di m li, m tou ba w rezilta a la. La pou la, pap padap. E vre? Wi, pap padap. Tou ban mwen m ba ou l. Yon maryaj bòlèt m bezwen. Ah! M tou plase l pou ou, frè m. Tou plase l. La pou la. Ou kwè w ka fè sa? Ah, la pou la. Nou pa gen kòb, e nèg ki razè nou ye. Yon sèl ti kòb misye genyen, si w wè misye ta gate bagay sa, bout la pa soti. Nou pa bezwen. Nou pa nèg ki jwe a nèg non. E ki kote w travay? Ki kote bay? Monchè, m pa travay lakay mwen, e la pi ba m travay. Pase lè dyab yo moute nan tèt mwen, m fè deblozay anndan an. Men m gen timoun piti, m oblije pa ka. Badji a pa lwen la? Men mi Badji a pi ba la. Non, lè w di m Badji, lè m rive m pa wè anyen ladan l non. Non, dyab la e nan tèt mwen li ye, e pa nan Badji a li ye. E nan tèt mwen. Chita, mesye, chita. Chita. Pa fè m pè non, yo konnen. Bon, premye fwa, m vin kay ougan papa. Ou menm ki fè m vin kay ougan, ou wè. Pa pale anpil konsa. Pa bezwen pè, nou pral milyonè, mesye. M swete sa. N ap milyonè. M swete sa, n ap milyonè. A e sa misye vin dèyè. Men anvan n derape mesye fò w peye, fò w peye ou konnen. Konbyen kòb leson an ye? Met kòb atè. Ki kantite w gen? Met valè w atè a paske lè w vin nan bagay sa w pa fè pri. Ok. Ou pa pot balèn. Ou pa pot limyè. W ap ban nou monnen? Ki monnen sa? Si w prè ladan e ti kal kòb w ap fè wi. Ok. Tafya men kleren men limyè. Gason m, ou gen tafya nan men w wi. Pa kenbe konsa non. Ou pa di m sèvi, mwen m ap sèvi paske m konnen gentan konn nan ki lakou m antre, m pa konnen. Ah wi gason m, wi gason m. Fò w bay pou jwenn, ou pa bay. Wi. Li ye. Tafya, tafya. E ou menm papa, sòt ki bay enbesil ki pou pa pran. Ou voye moun pou mwen pou m travay jodi a, fò m travay. Ah, depi mache chache, pa janm dòmi san soupe. Depi ou pran lari, fòk ou jwenn. Fòk ou jwenn. Se lakay pa bon, se lakay te bon. Pa ta voye bagay sa pou mwen, kalite sa m wè atè a la. Eh gason m. Ooh! Gad boul yo la wi gason m. Bon, yo menm. Ou gentan wè boul yo la? Ah, m gentan wè boul yo la wi gason m. Wi papa, yo m bezwen wi papa. M wè boul yo la wi gason m. Lè w ap jwe boul yo, jwe yo pou w genyen. Nou bezwen pou yo tonbe youn dèyè lòt. Youn dèyè lòt. Premye, dezyèm. Wi. Gason m. Ou wè boul yo, papa? Afè w regle. Ou wè yo? Afè w regle. M te di w sa, monchè. M te di w n ap bon. Sa e kòb manje nou, wi. Gason m, ou pale twòp. Pa site l non, ou pa gen plim sou ou la pou ekri. Non, m pa gen plim men m gen telefòn. Mete l sou telefòn. Pa site l non. Non, m p ap fè sa, m p ap fè sa, m p ap site l non. Kou w rive kote ou pral jwe l la, fè yo ba w yon plim a yon ti papye ekri yo. Men, nan ki bòlèt pou n ta jwe l la menm, papa? Jwe l nan bòlèt Ayiti. Ah, ok. Ah, bon, lè Ayiti, bon, lè New York la. Ah, ou gen Ayiti yo vre. Si w ap ba yon boule, boule Ayiti. Wi, bon, lè New York la, New York la. Ok, ok. M di nou sa, pa site l non. Non, non, nou pa fè sa, non. Nou pa site l, nou konn sa pa bon. M di nou sa, pa site l non. Ok. Ok, gason. Ja, nou, ou fini pou nou. Depi boul la soti, n ap vin peye rès kòb la oubyen? Non, depi boul la soti, avan n touche, n ap gentan vin di l sa. Wi, gason. Fò n vin kote l avan, paske w konn isi a gen vòlò, fò n met bagay sou nou pou n al touche kòb la tou. Bon, ou konprann mwen, non? Bon. Yo, bon, kwa tou mouri. Dyab, men dyab la ki dyab. Yo, mwen, kòm e kòb ou vin gate. Mwen m pa kwè nan misye non, anndan vye kay sa la. Ou konn wè ougan ap travay anndan vye kay sa la. Yo, mwen pa kwè m kwè nan misye non, men an m tante yon chans, moun la se moun chans li ye, brother. Kòm e kòb ou, mwen m pa ka di w anyen, men si boul la soti, nou pase. Ou konprann sa m di w? E si l pa soti? Nou de k ap jwe boul la. Si l pa soti, w ap vin nan bouda ougan ankò. M p ap tounen la ankò. Ann ale pou m gentan jwe bòlèt la avan l pita. Kote gason an li? Ah, yo, mwen bank wi. M pral jwe la wi. Mwen m pa rantre non, dja m ap tann ou la. Non, m pral jwe la. Degaje, degaje. Yo vin wi. Ah. Yo, tonnè kraze m poko kwè ou gen. E lè n rive nan bank lan m wè n touche, e poutèt sa m te di w n touche anvan menn. M pa kwè n genyen men. M pa kwè nan ougan sa non. E ke ou ka wè boul la afiche, aprè sa yo siye l yo mete yon lòt pita wi. Ah, vre monchè. Mwen sou entènèt bagay la ye. Ah, ou menm ou genlè pè ougan monchè, fò al di misye n touche. Depi yè mayo sa sou mwen m pa benyen boul la afiche, wa monchè. Sa w konnen menn? Sa w konnen nan fè bòlèt? Sa w konnen nan fè bòlèt? M te vle al touche kòb la pou m chanje mayo sa sou mwen menn. Ou konn poukisa m pral kay ougan? Ou konn isi a gen anpil vòlò, pou ougan mete yon bagay sou nou, lè nou pral jwe kòb la pou yo pa. Mwen m pap met anyen sou mwen frèm. Sou ou mwen met sou mwen. Wi m ap met sou mwen. M ap mete sou mwen. Ougan. Sa gade kaka gade n genyen. Ou pral pa kòb paw la menm ou menm. Non m pa gen bagay sa m pa la ankò papa. Ou fè m pase grangou yè, ou fè m ret a yon sèl rad sou mwen. E pa nou milyonè. Lè n fin touche, lè n fin touche, m a di w sa m pral fè. E pa n milyonè. Ey, epi, e la n te wè ougan kanpe. Bon, nou pa konn kay nèg la. Yo. N ap gad nan badji a pou n wè. Nan badji a pou n wè. Ou konn sa m pral fè kòb mwen an? Ah, lè avan m fè tout bagay, avan m fè kay, avan m achte machin, m pral fon krèy. M pral fon krèy. Oh! 3 fanm. Nan kòb pa w la, m pa m nan m ap sere l, m ap patisipe nan kòb nan. M ap patisipe nan krèy la, nan kòb pa w la, pa w la, pa m nan m ap sere l. Non monchè, n ap gen kòb pou sa. N ap gen kòb monchè. Yo, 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 ann pa fè bri la. Nèg sa sanble gen vye dyab. Ou pa wè yon dyab te manke lage l atè la? Non monchè, pa gen kòb. Kounye a gen kòb monchè, depi n gen kòb monchè. Dyab. Pa m antre nan bagay sa non men. Pa m antre nan bagay sa. Vrèman te bon men milyonè la. Wè misye la men. Misye la monchè. Mwen poko wè misye non. Bòs la. Bòs. Adye la ti mesye. Ah nou pase nan kay la. Wi nou te vin tcheke w la wi. Kòman nou pase a? Ou pa konnen nou te pran randevou avè nou? Ah wi se sa. Nou vin kote w nou pase. Nou vin kote w monchè nou vin kote w. Nou te gentan di w konsa, depi bagay yo tonbe avan n touche n ap vin di w sa. Pou met bagay sou nou pou n al touche kòb la pou vòlò pa ka pran kòb la. Tande misye di li gen. M genyen monchè. M gen bon konnen m konn bòlèt la monchè. 47 fè premye lo, 10 fè dezyèm lo nan New York la. Sa w gen la rasta? Nou gen di mesye. Nou genyen 47 fè premye lo, 10 fè dezyèm lo. E bon bon travay ou te fè pou nou e peye nou vin peye. E lajan, e yon bagay nou vini misye, misye, yon bagay misye vini pou met sou li pou l ka touche kòb la. Pou vòlò pa pran kòb la nan men nou. Pou vòlò pa pran kòb la nan men nou epi pou lè. Apre sa pou nou vin peye. Pou pa ka touye nou anyen. Apre sa pou nou vin peye w. Pou n al touche mwen. W ap travay, n ap w ap peye w, n ap vin peye w tout kòb la konplè nèt. Se yon may m t ap mete wi mesye. Oh kisa? Yon may m t ap mete. Tann mwen, ou pa te ougan vre? Non mesye. Gad yon kaka mesye. Yo te gen rezon te di ou pa t kwè nan misye a. Misye yon vòlò misye ye monchè. Ah, byen kote Nou genyen mesye. Hein? Men lè w panse w ka pase moun nan kaka, ou wè. E tèt ou k ap pase nan kaka bòdèl. Nou a tout nou pale avè w nou di w e kòb pou nou manje. E grangou a grangou m vin la wi men. Ah, ou konnen ou pa te ou konnen. E si boul la pa t soti kounye a? Si boul la pa t, nou t ap, si boul la pa t soti m t ap fizye w wi. Bon sa pa gentan rive mesye. Sa pa gentan rive. E kounye a kisa w vle kounye a la? Ah, pa gen pwoblèm ok. Yo kòm ou pa te ougan pa gen pwoblèm bòdèl. Mèsi di Bondye mèsi 1000 goud nou an pa pèdi kounye a nou milyonè. Nou gen, nou ka ban m yon ti bagay tou mesye. Nan kisa pou n ba w ti bagay la? Ou te travay pou nou, bon ou pa ougan. Ou pa ougan, ou pa ougan. Se menm si m pa ougan mesye. M ba nou l, e chans n al tante. Ou konn kisa w ap fè? Kòm ou te ougan, ou te t ap met may. Kote manje kòb la? Ou konn ki may pou mete kounya la? Met may kounya la pou fè kòb la oubyen pou fè machin kraze nou avè kòb la oubyen pou yo pran vòlò kòb la nan men nou. May sa pou mete. Kòb nou, nou wè ou gen chans pou travay, men al fè yon ougan tout bon. Ah, e vòlò ou te ye la. E may ou t ap mete? Mwen te travay, misye pa vòlò. Kòman ougan ap travay nan vye kay sa yo? Byen konte matyaj ki. Nou byen lage. Kontinye met may, kontinye met may. Kontinye met may. Kontinye met may. Ah. Kèt, yo. Ou te gen rezon vre, wè misye pa twò mal vre. On vòlè, nan vye kay sa ou konnen ougan ap travay nan vye kay sa. Yo, wè sa k rele chans la, bòdè. Epi bon kounya n ap separe kòb la. 50 50. Nou pa gon goud n ap bay moun. Ou konn sa m. Ou konn Se nèg ki gen chans pou gade al fè yon vye bagay. Yes, li rive nou pou chans. Milyonè. Yo, malere pa ka ap met a milyonè, monchè. Si n ta wè n ap gon pwoblèm, n ap pote yon money ba li. Non, monchè, vin, nou pral Ayiti, monchè, Ayiti, monchè. Ayiti, n ap fè dyab manje nèt. Fò nou gen kòb nan men nou. Kè, ou kwè se vre nèg yo genyen menn? Ah, ou wè nan lavi, fò pa fè moun mal tande. Lè w panse w ap pase moun nan tenten, se tèt ou pase nan tenten. An nèg yo genyen vre mesye. Si m konnen nan kòb yo te ban mwen an menn, olye m te boure tout menn, m te jwe tou. Ta fè yon bagay tou menn. Pou m panse m ap bon sou nèg yo, nèg yo bon sou mwen mwen menm. Kè, mesye. M pa gen chans. Shit.